Bonswa tout moun, se 2F la Shoot ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. M ap di w si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa e peze klòch la pou te ka jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. Touswit, ann antre nan videyo a. Nou konnen pou 2019 rive pou 2020 an, gen yon pandemi k ap ravaje mond lan, kote tout peyi touche, men gen peyi k touche plis pase yon lòt. N ap di w Chili se yon peyi nan Amerik Latino a ki arive jere maladi a nan yon sans, kote li gen plis pase de 32 mil moun ki enfekte nan maladi a, e li poko gen 400 moun ki mouri. Se yon bèl travay pou chilyen yo, avèk jan yo vini yo metrize maladi a. N ap di w Chili vini avèk yon metòd kote li enstale yon pil kamera, dwòn, wobo nan lari yo, espesyalman Santiago. Kote w ap mache, kamera sa yo ap pran tanperati kò w. San ke e pa moun ki vin touche w pou yo teste w. N ap di w fè pridan ou menm ki Ayisyen k ap viv Chili, si ou t ap mache, yo di w, yon moun vin di w ke ou enfekte nan maladi a, m ap di w pa plede avè l, paske nou konnen avèk teknoloji a, gen anpil bagay ki ka fèt, malgre moun nan pa vini li pran tanperati kò w, men li gentan wè ke ou enfekte. N ap di w, pran anpil prekosyon, nou konnen nou menm Ayisyen ki nan Chili, nou pa gen okenn reprezantan, se mache sou 13 pou n pa pile 14. Paske dènye moman sa yo la, nou konnen gen 2 komin ke ki bay anpil pwoblèm avèk maladi sa. N ap raple w kisa k te pase Kilikou semèn pase an, e n ap di w yè ke gen yon staf ayisyen ki nan estasyon santral, kote y ap mache nan lari an, nan riyèl yo san maskaliya. Kote gen de zotorite ki t ap pase ki wè yo, ki arive menm ba yo maskaliya, genyen ki pran, genyen ki pa pran tou. Yo di yo genyen. Imajine w, si w genyen, e w ap mache, ou pa mete l nan nen w. N ap di w lave men w, ret lakay ou, e si w ap pran lari a, pa pran l san pèmis ou. Pataje videyo sa avèk tout fanmi w, zanmi w ki nan Chili pou te ka evite yo pran sanksyon. Bye bye.